Se Oswald. Se Oswald li ye. La ensiste sou bouke. Ap fè djòb sal la. Ok. Eto, mèsi. Ajoute non. Siyen lòt la, gon lòt, gon lòt, gon lòt kopi. Maisonneuve. Men l ap vini, l ap vini. Li anndan. Li anndan? Maisonneuve? Ok. Dakò. Vin non, vini pou ka siyen plent la. Kote l ye? Vin bò pisin nan. Ki bò, ou anndan? Ou anndan, ben dakò. Ebyen, ban m ba ou l non. Kote? Vin non pou m ka ba ou l. Kote? Antre non, antre nan. Ki bò l ye? Ki bò l ye? Men non. Maisonneuve! Maisonneuve la. Men non, men non. Maisonneuve. Anba Léon Oswald. Ban m fè yon ti pase non, souple. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ban nou sit la. Ba avoka rantre, mesye. Ba mèt Maisonneuve rantre, mesye. Yon lòt fwa ankò nou salye kouraj pèp ayisyen. Pandan 2020 an, nan kad mobilizasyon jeneral ke n dekrete sou peyi a, jounalis, òganizasyon dwa imen yo, yo ka konstate 17 oktòb, lapolis, n ap pale de branch Jovenel itilize pou fè represyon sou pèp la, yo kraze yon manifestasyon 17 oktòb de fason pasifik ke n t ap fè manifestasyon. 18 novanm menm, nèg yo moute tout yon konplo, non sèlman pou kraze manifestasyon an, men tiye de manifestan, blese de manifestan. Fas avèk ak kriminèl sa yo, fas avèk volonte pouvwa pou masakre popilasyon an, gon ekip avoka ki reponn pou di non, fòk lalwa triyonfe, fòk ledwa triyonfe. E se nan sans sa n ap salye gwoup avoka sa yo, pou n di yo ke pèp ayisyen dèyè yo, menm jan yo dèyè pèp ayisyen. Nou di yo, batay ke n ap mennen la, li p ap kanpe nan wout. Jovenel panse ke l ka pran moun mete nan prizon, pa egzanp, jan anpil militan politik ki nan prizon, tankou Killick, Babas, Anel, eksetera, depite, ansyen depite Anel Belizaire, nou di entimidasyon sa yo p ap pase. E se sa k fè n di batay pou deloje Jovenel nan Palè Nasyonal phtk a, l ap kontinye e n mande pèp ayisyen, nou konnen angajman yo, konbativite yo, nou mande yo pou yo kenbe batay la, kenbe flanbo mobilizasyon an. E nan sans sa a nou di, pwosè Léon Charles la, se te yon pwosè ki te rate nan yon premye tan paske Léon Charles se yon kriminèl. Tout moun konn sa l te fè deja. Anben, jodi a l retounen alachaj e n ap di Léon Charles, gon lòt ekip moun k ap fè opozisyon anndan peyi a, gon lòt ekip moun ki konn sa rele politik anndan peyi a, misye p ap chape sèt fwa si. Sèt fwa si, misye ap gen pou l reponn devan lajistis e n ap pouri karyè l menm jan l ap pouri vi pèp ayisyen. Sa vle di, sa nou p ap dakò avè l e n ap salye ansanm de peyi e ki rete nan kesyon demokrasi. Menm jan n konnen ke Kongrè ameriken li pran yon rezolisyon kote l mande pou dwa moun avèk libète de la près respekte an Ayiti, anben n ap kontinye batay nan sans sa. E n pral fè apèl avèk yon seri de òganizasyon entènasyonal, tankou òganizasyon nasyonal dwa imen, pou yo obsève pwosesis demokratik anndan peyi a. Lè n pral fè manifestasyon, n ap envite de etranje k ap vin sou plas pou yo konstate jan nèg yo ap fè masak. Paske nou menm nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe. E n ap di lapolis la pran responsabilite l. Gen de bon grenn polisye anndan polis la. Konsa tou gen de manm phtk ki abiye an inifòm lapolis, anben n ap pouswiv yo. E se nan sans sa n di mesye dam avoka yo, bravo pou nou, pèp ayisyen avè nou, menm jan n avèk pèp ayisyen. Ban m bay, non, m ap bay manman Mackendy Villedieu pale avan. Se pitit li yo asasinen sou Channmas. Madam Elida Cassy, nou gen la fon ti pale. M vin la jounen jodi a. M pa gen kouray pou m te ka kanpe pou m pale pou pitit gason m rele Mackendy Villedieu. Mwen se Elida Cassy, m vin pale pou li, se li k fòs mwen, se li k peye lekòl pou 2 pitit mwen yo gran. Yo kase pwent mwen, yo pran l nan men m. Mwen m vin mande si m pa ka jwenn jistis pou Mackendy Villedieu. Depi lè m vini m ap pwomene, m ap mache. Sèl dlo ki manje m, m pa ka manje, m pa ka bwè. M mande si pa gen jistis pou pitit mwen k rele Mackendy Villedieu. Mwen menm mwen rele Elida Cassy. M vin la. M vin mande nou sekou. Chay sa twò lou. M santi m pa ka mache. Laurent Charles ki fè touye pitit mwen an, rele Mackendy Villedieu. Se li ki tout mwen. E li k peye lekòl pou Kamala Villedieu. E li k peye lekòl pou Naïde Villedieu. E li k peye kay pou mwen. E li k ban m manje. E li k sandal mwen. E li k kilòt mwen. Kounye a m lage de bwa. Sa m pral fè ankò? M pa gen anyen non pou m fè. Se lage m lage non lage. M pa konn sa pou m fè ankò non. M avèk ou tonton la. E li ki tout mwen. Si m di de mo, fò tonton an ka di de mo tou. Paske mwen e mwen k santi jan m ye. Lè m ap mache, gen de moun, lè yo wè m, yo rele m, m ap mande ki jan w rele, kouman w ye? Kouman w ye? Paske se li ki te tout mwen. Pou mwen la, mwen son lonbray mwen ye. Pase de, pase pitit de pit mwen ale k rele Mackendy a. Depi talè mezanmi, m pa gen kouray ankò non. M pa gen kouray non. M vin mande nou sekou. M vin mande jistis. M vin mande jistis. Si pa gen jistis pou Mackendy Villedieu. Paske m konnen se li k tout mwen. E li ki lavi m. Yo koupe l nan men l, yo touye l, yo matirize l. Kote pitit mwen kouche, m al gade l. Pitit mwen an m ap gade, pitit mwen an, pitit mwen an ap gade m, li pa ka di m manman, men li, oh, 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 Jovenel! M konnen m te deja pa gen san pou ou, m vin pa gen san pou ou. M deja pa t gen san pou ou. Pou Charles la m pa t gen san pou nou. M te anraje. M pi dechennen e m fèk kòmanse goumen. M fèk kòmanse. M rele Elida Cassy. Raple nou nan ki sikonstans pitit ou a te mouri. M rele Elida Mèsi. Cassy. E pitit ou a, sa k mouri a? Sa k mouri a rele Mackendy Villedieu. Bon. Wi, mè tande Michel, sa se ti mesye bandi yo te frape dèyè kyòs le 18. Grenn militan k ap goumen pou peyi l, pou yo rive matirize l konsa. On grenn pitit gason ki tout lavi m, k ap goumen pou peyi l, li sot Okay pou l vin nan Pòtoprens vin goumen pou peyi l. Pou l sot Okay. Okay li soti pou l vin goumen pou peyi l, pou yo maltrete l konsa. Jodi a, L ap tonbe al avè l. Jodi a, 23 novanm 2020, isit la, nan Bisantnè, isi a, nan Palèdjistis Pòtoprens, Pwosè Léon Charles avèk tout lòt polisye ki te patisipe nan masakre popilasyon an, pwosè sa al kòmanse. Manifestasyon ki t ap fèt 18 novanm nan, se te yon manifestasyon pasifik. Nou te ekri lapolis. Responsabilite lapolis, se te bay sekirite. Ebyen, lè manifestasyon an rive Dèlma 48, lapolis kraze manifestasyon avèk vyolans. Sou Channmas, yo touye moun, yo masakre moun pou pase machin sou moun. Jodi a nou pote plent antank avoka, nou akonpaye viktim yo. Nou pote plent kont Léon Charles, kont tout lòt polisye ki masakre popilasyon sou Channmas pou asasina, asosyasyon malfetè, tantativ dasasina, abi dotorite, vyolasyon de dwa imen. Paske nou pa ka aksepte an 2020 pou yon chèf lapolis ap soti nòt pou l felisite de polisye ki vyole dwa moun, polisye ki touye moun, ki masakre moun. On ne peut pas accepter ça. E tout laprès nasyonal e entènasyonal ki te prezan Dèlma 48, jounalis, repòtè, tout près la, mete l nan plent lan. Repòtè radyo Kiskeya, repòtè radyo Zenith, repòtè CH, repòtè tout radyo, Amélie Baron, RFI, repòtè tout radyo ki te sou plas sou Channmas, repòtè radyo Twopik, yo tout yo di ke se tèt yon manifestasyon pasifik. E sa k fè nou mande jij denstriksyon an pou l rele kòm temwen dans le cadre de ce procès tout repòtè, jounalis ki te sou plas Dèlma 48. E nou ba l non yo. Hervé Noël pou Radio Kiskeya, se pou yo rele l paske l te la, li te di se te yon manifestasyon pasifik. Armélie Baron de RFI, li te di se te yon manifestasyon pasifik. Lunie Joseph, Zenith te di l. Kerby Lindor te di li. Masseyan de Mega, yo tout di ke se te yon manifestasyon pasifik. Le Nouvelliste di se te yon manifestasyon pasifik. Kòman lapolis peut-elle se permettre de massacrer, de faire assassiner des citoyens, d'assassiner des citoyens à l'occasion de l'exercice de leurs droits politiques? Léon Charles est un criminel. Polisye ki fè travay sa yo, tout se kriminèl. Voilà pourquoi nous demandons au juge d'instruction de faire comparaître par devant lui Léon Charles et les autres policiers impliqués dans ces crimes. Voye yo jije tribinal kriminèl. Nou pale deja avèk gwoup dwa imen yo, yo di nou y ap voye plent sa a, dosye sa a bay tout òganizasyon dwa imen dan lemonn. Y ap voye l bay tout lòt òganizasyon de dwa imen pou yo konnen sa k ap pase ann Ayiti. Paske on ne peut pas accepter ça. Jodi a li klè, kòm moun ki te konvoke manifestasyon, nou gen yon responsabilite. Yon opozisyon ki respekte tèt li, gen de bagay ou pa ka kite pase. Si ou konvoke yon manifestasyon, lapolis itilize lavyolans, lapolis tchwe moun, lapolis blese moun, ou oblije bay moun ki viktim yo avoka pou rele koupab yo devan lajistis. E se egzakteman sa nou fè. Alò nou la kòm politik, men nou la tou kòm avoka pwofesyonèl. E se tout yon batri davoka ki ap akonpaye fanmi viktim yo. Genyen Mèt Maisonneuve, Mèt Darline Moïse, Jacques Philippe, Mèt Théophin, Mèt Caleb Jean Baptiste. Se nou tout k ap akonpaye viktim yo. On ne peut pas accepter pareil comportement. Jovenel te mete G9 avèk Barbecue. Yo te panse Aprè masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, popilasyon an t ap sispann manifeste. Lè yo gade, yo wè kantite moun ki te nan lari 17 oktòb, kantite moun ki desann nan lari masivman 18 novanm, Pòtoprens, nan Nò, nan Latibonit, nan Sid, nan Sidès, nan Jeremi, nan Sant, nan Nòdwès, yo deside itilize lapolis kòm enstriman de represyon politik. Nou pa ka aksepte sa. Paske polisye yo, polisye yo bezwen de meyè kondisyon de travay. Yo mande yon salè, yo mande lajan sou ti kat la. Se sa yo mande. Jovenel Moïse pran kèk polisye avèk Léon Charles pou met tiye moun. On ne peut pas accepter ça. Alors, conformément au code d'instruction de, code d'instruction criminelle, le procès vient de commencer. Le code d'instruction criminelle permet à la victime de mettre l'action publique en mouvement elle-même en saisissant le cabinet d'instruction. C'est ce qui vient d'être fait. Dosye sa va abouti, Mèt Michel? Ebyen, menm jan, menm jan avèk dosye Petro Caribe a, ki poko ka abouti paske se menm moun ki vòlè kòb Petro Caribe yo ki sou pouvwa. Menm jan dosye masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, ki pa ka abouti paske se menm moun ki masakre yo, ki tiye yo ki sou pouvwa a, menm jan tou dosye sa a la p abouti lè nou retire Jovenel Moïse avèk phtk sou pouvwa. Nous ne sommes pas des imbéciles, nous sommes intelligents. Nou pote plent paske fò n gen dosye. Nou pote plent paske fò nou sansibilize Ayisyen tankou etranje, òganizasyon dwa moun, men nou pa pote plent paske nou egare. Le combat pou nou jwenn yon tranzisyon, le combat pou pwosè Petro Caribe fèt, pou konferans nasyonal, konba pou viktim yo jwenn jistis, tout konba sa yo makònen ansanm.